E jodi a, n ap pote pou ou nan ribrik yon jwè, yon istwa, yon atakan vrèman ke yo rele Thierry Henry. Ebyen, fòk nou di w, non konplè mesye an se Thierry Daniel Henry. Mesye an fèt yon 17 out 1977 nan peyi Lafrans, pli presizeman nan vil Lille. Ebyen, fòk nou di w, pozisyon towo an se atakan, men li souvan jwe kòm elye goch, puiske mesye an pi alèz, l ap soti agoch pou l antre anndan vant tèren an. Ann al gade trè rapid karyè Thierry Henry. Mesye an t ap pral kòmanse an 1994 e fòk nou di w se te anndan ekip Monaco an. Ebyen, karyè pwofesyonèl towo an, se la ke l ta pral debite sou lòd on moun tankou Arsène Wenger. Bon, Arsène Wenger, se youn nan pi gwo antrenè ke mond foutbòl la janm konnen. Antretan, fòk nou di w, mesye an ta pral make 28 gòl nan 141 match pou ekip Monaco an e l ta pral ranpòte Lig 1 an nan sezon 1996, 1997. N ap pale w de Thierry Henry. Ebyen, an 1999, mesye an ta pral kite peyi Lafrans, pli presizeman ekip Monaco an, pou l te rejwenn ekip Juventus de Turen an nan peyi Litali. Se te an 1999. Ebyen, kote ke mesye an ta pral fè sèlman yon grenn sezon e l te make 3 gòl nan 16 match ke l ta pral jwe. E kidonk Thierry Henry pa t reyisi nan peyi Litali, puiske li pa t rive adapte l avèk chanpyona italyen an. Nan 16 match ke mesye an ta pral jwe, li ta pral sèlman enskri 3 gòl. E nan sezon apre an, mesye an ta pral kite ekip Juventus de Turen an 1999, e kote ke l ta pral rejwenn ekip Arsenal lan, se la ke Thierry Henry ta pral vin veritableman eklate an Ewop, puiske mesye an ta pral rete yon lejand pou klèb anglè a. N ap pale de ekip Arsenal lan, kote ke l ta pral jwe 377 match, e l ta pral enskri 228 gòl. Donk, yon bèl rasyo, 377 match pou 228 gòl ke mesye an ta pral make. Ebyen, mesye an se jwè ki fè plis gòl pou ekip Arsenal lan. E fòk nou di w li ta pral ranpòte 2 fwa la Premier League. Se te sezon 2001, 2002, e li ta pral ranpòte l tou 2003, 2004. Donk, li ranpòte vrèman Premier League lan a 2 repriz e sitou konsekitiv. Donk, n ap pale vrèman de yon moun tankou Thierry Henry, e li ta pral ranpòte FA Cup lan a 2 repriz, li ta pral ranpòte a 2 repriz Community Shield lan e sezon 2003, 2004, se sezon vrèman envensib kote ke Arsenal te fè tout sezon an, li pa t pèdi yon grenn match. Donk, n ap pale de sezon 2003, 2004 avèk Thierry Henry. Ebyen, mesye an ta pral ranpòte vrèman e sa ke nou te kapab rele pri meyè bitè Premier League lan a 4 repriz, e li ta pral konsidere kòm etan pi bon jwè Arsenal de tou lè tan. Ebyen, fòk nou di w, an 2007, mesye an ta pral deside pran yon nouvèl destinasyon, kote ke li ta pral depoze malèt li nan peyi Lespay, pli presizeman anndan ekip FC Barcelone nan, kote ke an 2007, mesye an ta pral rive anndan ekip sa. Ebyen, mesye an ta pral fè pati ekip Guardiola, ki ta pral ranpòte 2 fwa la Liga, e sitou yo ta pral ranpòte Lig dè Chanpyon an an 2009. Nou sonje bèl ekip Guardiola sa, yon ekip ki te gen Pedro ladan l, yon ekip ki te gen Cesc Fabregas, e Iniesta ki te gen ladan l, e vrèman, yon moun tankou Puyol, men se te vrèman la bèl ekip barcelonèz. Ebyen, mesye an ta pral rive ranpòte Lig dè Chanpyon 2009 la avèk ekip sa sou rèny yon moun tankou Pep Guardiola. Li ta pral ranpòte yon Koup di Wa e sitou yon Super Koup d'Europe. E li ta pral ranpòte Koup di Mond dè klèb lan tou avèk ekip FC Barcelone nan. Ebyen, mesye an ta pral rive make 49 gòl pou 121 match ke l jwe avèk ekip FC Barcelone nan. Epi, mesye an ta pral kite Barcelone nan sezon 2010, e kote ke li ta pral depoze malèt li nan peyi Lèzetazini, pli presizeman anndan ekip New York Red Bulls lan. Ebyen, an 2010, mesye an rive nan peyi Lèzetazini, mesye an ta pral konnen chanpyona sa ki se MLS lan, e kote ke li te fini karyè li avèk 52 gòl nan 135 match ke li ta pral jwe pou ekip New York Red Bulls lan. Mesye an vini lidè ekip la epi li vin devlope foutbòl ameriken an puiske Thierry Henry se te youn nan pi gwo jwè ki ta pral rive pou la premyè fwa anndan chanpyona e vrèman MLS lan. Ebyen, ann al gade trè rapid karyè Thierry Henry nan kesyon seleksyon nasyonal ki se seleksyon fransèz lan. Ebyen, fòk nou di w, mesye an ta pral seleksyone pou la. la première fois, c'était en 1997, kote ke mesye ta pral jwe 123 match pou seleksyon fransèz lan, e l ta pral fè 51 gòl. E a lepòk, mesye an ta pral rive kòm etan jwè ki fè plis gòl pou seleksyon fransèz lan, byen ke kounya li devanse pa yon moun tankou Olivier Giroud, ke n ap gen pou n pote pou ou kanmenm nan yon ribrik. Antouka, e fòk nou di w, mesye an li menm, li ta pral vrèman ranpòte koup di mond 98 la avèk seleksyon fransèz lan, aux dépens de la sélection brésilienne de football. Nou sonje e koup di mond sila, 3 a 0, donk se te vrèman trè difisil, sitou pou yon moun tankou Ronaldo da Lima, e kote Bates te fè towo sa pase yon veritab mizè. Eben, koup di mond 98, Thierry Henry ta pral ranpòte l, e sitou, e bon, èske nou ka di Thierry Henry se te mèt ekip sa, puiske ekip sa te genyen de gran jwè ladan l tou. E fòk nou di w, yo ta pral ranpòte tou Euro 2000 lan, men 2 zan pli ta, yo ta pral ranpòte Euro 2000 lan, e yo ta pral ranpòte e FIFA e Confederation Cup an 2003, e yo ta pral finalis nan Koup di Mond 2006 lan, nou sonje sa, kote ke yo ta pral pèdi kont ekip Litali an, e sitou aprè yon sipèb kout tèt de Zinedine Zidane, ki ta pral ekope de yon karton wouj. Brèf, eben, e se konsa sa te ye, e pou kesyon entènasyonal pou yon moun tankou e Thierry Henry. Ann gade rekonpans e pèsonèl e tou an. Eben, mesye ki ta pral ranpòte FIFA World e Player e an 2003 e nan sezon 2003-2004, li ta pral ranpòte UEFA Team of the Year plizyè fwa. Li e vrèman e ta pral ranpòte e meyè jwè e Premyè Lig dan tou e plizyè fwa. E li ta pral ranpòte BBC African e Footballer of the Year e pandan 2 fwa, e li ta pral fini dezyèm nan kesyon Ballon d'Or, e se te an 2003. Donk Thierry Henry ki pa rive ranpòte Ballon d'Or, men li ta pral fè podyòm e sitou li ta pral tèmine kòm etan dezyèm nan kesyon e Ballon d'Or. Eben, fòk nou di aprè foutbòl, aprè ke mesye an li menm li mete fen nan karyè foutbòl li, li ta pral vini kòm etan antrenè e poukwa pa li ta pral vin e konsiltan. Eben, kòm konsiltan, li te konsiltan nan medya sa ki se Sky Sports, e li te konsiltan tou nan CBS Sports. Li ta pral vin asistan antrenè ekip Bèljik lan e sitou li ta pral e twazyèm nan Koup di Mond 2018 lan avèk seleksyon bèlj lan kòm etan e vrèman asistan e nan Koup di Mond e sila pou ekip e Bèljik lan. Eben, li ta pral vin antrenè ekip AS Monaco an, li ta pral fè sèlman 1 an, puiske rezilta yo pat vini e yo ta pral limoje e towo an. Li ta pral tou e vrèman e konsiltan e nan ekip CF Montréal lan, e nan peyi, e vrèman nan chanpyona MLS lan, se te an 2020, nan sezon 2020-2021, e sitou li ta pral antrenè espwa ekip e Lafrans lan an 2023. Ebyen, e se konsa sa li menm li ye pou yon moun tankou Thierry Henry. Se la n ap mete yon fen avèk ribrik la. Randevou se pral pou demen e pou yon pi bèl ribrik, a note ke nou t ap prezante w Thierry Henry, youn nan pi gwo atakan ke mond foutbòl lan janm konnen.